konpayon A companion se yon moun ki fè alyans avè w is someone who makes a covenant with you epi ki fè alyans ak Bondye. and makes a covenant with God. M ap fidèl avè I'll be w faithful to you. dans la santé ou dans la maladie, In sickness dans la and in health. pauvreté oubyen dans la richesse. In riches and Kèlkeswa poverty. jan bagay yo ye, m ap toujou kote w. No matter how. Un comédien A comedian, se yon moun ki la pou l divèti w he's there to entertain pandan you yon tan. for a while. Komedyen pa fè alyans. Comedians don't make covenants. Komedyen pa la pou 10 an. Comedians are not there for 10 years. Komedyen pa la pou 5 an. Comedians are not there for 5 years. Komedyen pa vin pran responsablite. Comedians don't take Komedyen vin responsibility. bay blag. They come to joke. Hey! Tande sa m di w. Komedyen vin ba w blag. Comedians that come to joke. Komedyen vin bay plezi. They come to give you Komedyen vin pase yon They nwit. come to spend the Komedyen night. vin pase 3 mwa. They come to spend 3 Li fè w ri. months. They make Li you fè kò w laugh. kontan. They make you Li bay happy. 2 moman de They plezi. 2 minutes of Aprè, pleasure. And lè after, teyat la fini, l ale. after the theater, Deklare. I declare, Pa gen pèsòn moun la no one here k ap tann yon moun nan men Bondye pou tonbe anba komedyen. who's waiting for a companion from God to fall in the Deklare pa comedian. gen pèsòn I declare there's k ap no tann one yon moun nan men Bondye who's waiting for God pou tonbe anba komedyen. to fall under a comedian. Mwen deklare ou p ap tonbe ankò anba komedyen. Mwen deklare pitit ou p ap tonbe anba komedyen. Mwen deklare pitit pitit ou p ap tonbe anba komedyen. Grandchildren will not fall Di under comedian. deyò! Get out. Komedyen deyò! Comedian, get out. Komedyen deyò! Comedian,